Pote solidarite yo avèk ansyen depite Dèlma a, Anel Belizaire. Sa fristran menn. Chèf yo, se ajan BLTS la k ap mande pou fè ba, pou fè ba. Èske se sòti yo pral sòti ansyen depite a, nou pa konnen, men yo mande, yo mande pou nou fè ba, pou nou fè ba. Degaje nou pou n ap dèyè Jovenel. Komisè gouvènman an ki fè deklarasyon, fo deklarasyon, li di se yon gang l arete a, enben, jodi a la, popilasyon an tande deklarasyon. Pandan ke yo te met manda dèyè Monchery, yo met manda dèyè Ti Blan, yo pa arete nèg sa yo. Kote DCPJ? Yo pa arete yo. Jovenel Moïse, li gen rapò sou 119 fwa ke lajan Petro Caribe la vòlè. Non, jodi a nou wè prezans ou la nan zòn Dèlma 29, esplike nou kisa prezans ou esplike la jodi a. Bon jisteman nou vin gade paske yo fè arestasyon ansyen depite Dèlma Taba lan ki se Anel Belizaire. Anel se yon frè, se yon zanmi li ye pou nou. Wè sa m di w paske nou batay avèk misye. Anel pa yon bandi. Jan y arete misye a, y arete misye tankou se yon bandi poutan e pa vre. Peyi a an antye konnen ke misye se yon nèg ki te konn fè trafik dam pou leta ayisyen. Misye se yon otorite li ye, yo pa ka arete misye nenpòt ki jan. Tout bandi ki te fè tout gwo masak anndan peyi a, yo kite yo ap mache nan lari, y ap sikile nòmalman, epi yo arete Anel Belizaire. Mwen pou mwen menm, m wè se yon arestasyon ki fo li ye. Paske se yon pwoblèm mesye nèg yo gen yon pwoblèm politik li ye. Y ap regle ansanm avèk Anel Belizaire menm. Se arestasyon ki trè fristran. Ajan BLTS yo k ap mande nou fè bak, fè bak, paske se ansyen depite a pa vle nou pran, nou pa konnen men yo mande nou fè bak, fè bak. Se yon sitwayen arete a, nou gen dwa, laprès gen dwa pou l kanpe la, pou li filme sa k ap pase a. Yo bezwen ba l pwazon anndan, yo bezwen ba l piki, nou konnen yo wi. Nou konnen yo. Jovenel Moïse, Olivier Martelly, al arete yo anlè a, Jerry Fabla la, Akra, Madsen, al arete vòlè sa yo ki lage peyi a nan mizè ke yo la. 4,8 milya de dola gagote nan yon peyi, epi jodi a la, Chanel Belizaire. E jodi a, tout moun konnen, nou menm, militan politik, nou te avèk Anel Belizaire nan chanm depite a, nou te fè grèv de fen. Ebyen jodi a nou kanpe klè pou nou di liberasyon Anel Belizaire. Arestasyon politik li ye. Arestasyon politik. Rete rèd, li pa gen mal pou anyen. Leve kanpe! Leve kanpe! Leve kanpe! Leve kanpe! Leve kanpe! Pou peyi ap travay!